Pral gen kouri. Waw cheri ou pran kèm wi bebe men gon sèl bagay fò ta kite bouzen wi cheri. Oh cheri m kite bouzen. Ou kite bouzen? Wi cheri. Oh cheri e sèl sa ki fè relasyon pat ka mache. Se paske ou bouzen twòp wi. Prèske chak dezèdtan m gen pou m met yon nèg deyò nan relasyon an wi. Pap gen sa ankò bebe. Ti cheri madanm ou resi kite bouzen. Ou pran kèm, ou pran kèm atyè. Wi, epi bouzen ou kite a, bouzen ou kite a cheri se yon viktwa wi. Kite bouzen. Mwen, gad yon se, kot telefòn mwen? Gad yon salopri men. Gad yon kaka. Eh. Eh. Ah, alo! Eh, chapo! Monchè, madanm mwen kite bouzen. Nou pale m mal nan baz twòp. Nou te di madanm mwen pap kite bouzen. Mwen m tonnè kraze m, m pap sèmante. Madanm mwen kite bouzen, tande. Kounye a fwaye m pral byen mache. Relasyon m pral. Wi, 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 frè m. M nan lim de myèl la, m a rele w aprè. Cheri, m te di nèg yo ou t ap kite bouzen, wi. Yo pa kwè m. Talè cheri, ban m rele yon lòt nèg. Pase fò m rele tout nèg yo nèt pou m di yo kite bouzen. Yo kite, oh. Sa k ap pase konsa? Alo? Ou pa bezwen rele m, m tou pran w la, e rad m ap met sou mwen. Oh! Men, e rele m ap rele w nan telefòn la pou m di w madanm mwen kite bouzen wi. Ebyen kite bouzen wi, e rad m ap met sou mwen la. Talè, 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 cheri, sa m ap fè la? Kite bouzen. Kote madanm nan menm? Baby, kote madanm nan? M kite bouzen wi bebe, ou konnen li menm li te la depi maten. Ebyen, depi kilè w kite bouzen? Fèk kounya la w ap pale avè m ou di m kite bouzen. M apèn gen 3 minit depi m kite bouzen. 3 minit wi? 3 minit depi m kite bouzen. E misye, depi kilè l nan tou a la? Depi maten la baby, ou konnen m pa fè. Ah, depi maten, ebyen madanm mwen kite bouzen. Paske ou menm, ou la depi maten. Madanm mwen apèn kite bouzen la. Epi, m fout kò deyò non, ou pa wè madanm mwen kite bouzen, sa w ap fè la? M fidèl ak mari m kounya. Li kite bouzen, lè m vle kraze, mwen wè pou m pa kraze. M di w, ey, cheri, madanm mwen kite bouzen, m di w met kò deyò. Jacqueline te sou katye a la, mari l fè l kite bouzen, w ap fè sa kite bouzen tou? Wi, li kite bouzen, deyò la, ou sanwont. Li pa janm met zago isi a ankò. Pa janm met zago isi a ankò. M pa met zago. Madanm mwen kite bouzen. Pa janm met zago isi a ankò. Vini cheri. Pa janm met zago isi a ankò. Pa janm met zago isi a ankò. Pa janm met zago isi a ankò. Depi maten, ou frape madanm mwen di la. Bon, men grèt madanm. M ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini pita. M ap vini pita. Madanm mwen kite bouzen, ou pa met zago la ankò. E wè, men grèt madanm mwen pa kite bouzen depi yè. Paske si l te kite bouzen depi yè, maten an la ou pa t ap la. Chéri mon amour bébé. Oh, chapo, avan w vini m fèk rele w la m di w madanm mwen kite bouzen wi. Mwen se e pran kwa pran mwen wi. Non, li kite. Pa gen dènyeman ankò non cheri. Li kite. M kite, m kite bouzen. M gen apèn gen 3 minit depi m kite bouzen. 3 minit wi. Te gon nèg la m fè la. An men li 9 è 50 la, sa w ta avanse lè. Lè pou l kite bouzen, w ta fè l kite la 10 è. Mwen m ta gentan ba w yon 2 gouyad edmi. Non, m pa ka avanse. Kite bouzen, kite bouzen nèt. M pa ka avanse lè a. M p ap kapab ankò. An dat fanm sa t ap fè bouzen la, ou pa t gentan pran sa w te bezwen pran, kounye a pandan mwen madanm mwen kite bouzen, ou bezwen gate relasyon. M pa t konn ki jou l t ap kite bouzen an, sinon m t ap gentan vini depi yè. Cheri, kite l jete dènye filo a. Avanse lè bouzen an. Di chapo kilè w ap kite bouzen an. Fè l kite bouzen an 10 è kounya. Kilè l fè la? 9 è 50. Vin non, vin non koko. 10 minit. Cheri, gade. 9 è 50 a 10 è ou fò kite bouzen an. Wi, m ap tou fin kite bouzen nèt, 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 bebe. Madanm mwen kite bouzen a 10 è. M ap vini chapo. Wi. Eda. Yeah.